Wawa, ok, ki mizik Vakam, e mèt Fa te bay Vakam nan la? Nou fè yon ti bagay ki rele samdi swa, okontrè, samdi fò w vin ladan li, pou vin trip avè nou, e se mwen menm avèk Dave, nou gen Fabiola avè nou, de twa lòt zanmi ki la. Ban m di w non, ki mizik mèt Fa te bay Vakam, li te bay Disip lan? Non, se yon mizik vrèman ki pa gen yon tit ke m te arive jwenn e tande. Kounye a, men menm, m te tèlman t ap evite. M salye tout moun wi, Dave, tout moun nèt. Dave salye w tou, yeah. Sepandan, m te tèlman pa vle dega fèt, mwen te oblije, you know, break. Se te inik fason pou m te break tranzaksyon yon pwodisè ap fè avèk yon grenn mizik. Pran kòb nan men mizisyen sa, pran sa epi bay grenn mizik sa pou vann. E sesi, bon, malgre gen de moun ki al eseye demanti ke tèl djaz, pa lapèn aske m site non djaz, pa t genyen l vre, pandansetan yo konnen te genyen l vre, li te fè chwa, menm jan Jan te gen menm mizik sa, pou te mete sou albòm tou, malerezman yo pa t pran li. Erezman yo pa t pran l tou. Se yon mizik ki te disponib nan men 2 atis solo, 4 djaz. Dènye moun ki. 4 djaz ye la? Klass, Disip, Vakam, kiyès ankò? Zenglen. Zenglen? Menm mizik la? Yes. Wi, men Zenglen li menm te refize l, Zenglen pa t itilize li sou albòm nan. E sa fè w wè albòm Zenglen sòti san mizik sa. Sa vle di la, bon, selon enfòmasyon nou gen, yo di se 12 mizik k ap sou albòm Klass yo, Maestro a ekri 9 edmi, gen youn ke Roody Delpé ekri, sa vle di, Mèt Fa se yon grenn mizik li fè sou albòm Klass la? Bon, sa, m pa vrèman gen tout enfòmasyon, byen enfòmasyon sou konbyen mizik k ap sou albòm Klass, m pa chache konnen. Yon sèl bagay ki yon ti jan entrige m, se lefè ke Maestro a di l ekri 9 mizik. Pandansetan gen lòt pwodiksyon ki fè 2 lòt nèg, gen Maskòt ki nan Ekip ki bay djaz la nenpòt 2 ou 3 mizik. Epi l yon ti jan parèt confuse kote ke Maestro Richie di nan emisyon Jean Marie Simon ke l ekri 9 mizik, 9 mizik sou plak la. Pandansetan gen youn se Roody Delpé. Lòt la ke li pa, li di se yon adaptasyon. Ankò yon fwa, se de kesyon medya pral gen pou poze a l'avenir. Sou kijan fè maestro a ekri 9 mizik sou plak la, pandansetan gen lòt pwodiksyon ki soti lòt kote, e gen konbyen mizik ki soti anndan, bon, m ap itilize mo Ekip, but men se yon mizisyen Ekip ki bay konbyen mizik, epi m twouve l yon ti jan biza pou maestro a ekri 9 mizik sou plak la. Bon, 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 bagay, m ap kite w ale paske m te pou ale, m te pou ale enprevi. Èske w, m konnen w se moun Kenny, ou kwè nan pwojè Vakam nan? Monchè, depi se mizik, se kilti, m panse yon moun tankou, yon nèg tankou Kenny, ki ap travay lontan, se youn nan bon pwodiksè ke n genyen nan biznis lan, aranjè, konpozitè, e sesi pa gon moun ki ka deny sa. Li riske plizyè fwa, li fè plizyè eksperyans de New York All Stars, de pakèt lòt djaz jiska kounya, ke li vin avèk Vakam nan. Men mwen vrèman, mwen menm pèsonèlman, pou pati santimantal pa m, mwen kwè nan Vakam. M panse li menm avèk Polo ka pote yon bagay ki trè diferan. Men y ap inikman bezwen bakòp piblik la, melomàn yo, pou yo fè lawout. Men m kwè ladan l. M kwè nan tout mouvman jèn djaz ki ap vini. Paske m on ti jan kòmanse fatige avèk on pakèt ansyen veteran ki dèfwa, malgre ke Kenny fè pati de veteran yo tou, men m panse nan tout siksè ke l fè o nivo de pwodiksyon, gon siksè l poko jwi, gon bagay li poko jwi. Gon rekonesans tou ke l bezwen de piblik la tou. Yes, li poko jwenn, m panse si se avèk Vakam li ka fè l, m ap swete tou lè de bòn chans, ni Polo ni misye.